Bon, kite m di nou non, pa vrèman gen enterè pou nou pete batay. Bon, kòm chak bagay dèfwa ki pa menm gen rezon, se yon rezon pou nou, pou nou antre nan polemik, pou youn derespekte lòt, pou, bon, se konsa nou ye. Donk, se sa entènèt la ye jounen jodi an la. Men ban m di nou yon bagay, drapo Ayiti an, e te pami tout drapo ki te la nan show e Bad Bunny an nan halftime Super Bowl la. Bon, mwen menm mwen te kontan, m te kontan wè drapo Ayiti an, paske nenpòt ki kote m wè drapo Ayiti ap flote, ke m konnen ki pa espas pa nou, li fè yon efè sou mwen. Ok, m kontan. Men bon, lè se yon etranje ki fè l ankò, defwa yon ti jan pi kontan, sa vle di yo konnen nou la. Men kite m di nou, fòk nou gen fyète a pou tèt pa nou tou, paske se vre lakay nou pa bon, se vre gen yon pakèt bagay k ap pase, men nou pa pi mal ke sa non. Ban m ban nou de twa chif pou n konprann. Halftime Super Bowl la te gade pa 135 a 143 milyon moun dimanch nan. Enben, enben, guess what? Final mondyal 2006 an Almay, pèfòmans Wyclef ap Shakira. Lè Wyclef fè an bon ayisyen, drapo ayisyen, mayo l avèk mayo li avèk drapo ayisyen sou li, se te 700 milyon moun ki te gade l. E lè sa a, Ayiti te ekspoze ladan l. Bon, m pral pi pre ankò avèk nou. Tiraj osò mondyal la, li te swivi pa 1 milya de moun atravè lemond. Enben, nou te wè jan l te fèt. Chak fwa yo tire yon ekip, se drapo ekip lan, se istwa peyi an ki ekspoze d'une manière positive sou gran podyòm. E se sa l te ye pou Ayiti. Y ap pale de Ayiti ki pa gen stad, malgre tout sitiyasyon e sosyopolitik, ekonomik peyi an, nou rive kanmenm fè eksplwa n al nan mondyal. Nou pa sèlman ale, yo pa envite nou non, nou bat de peyi mondyalis, epi nou rive nan mondyal. Donk se te yon milya moun ki t ap gade sa. Donk nou pi gran ke sa. Nou gen dwa kontan, men nou pa gen pou n egzajere e twòp, te kòmsi la e Bad Bunny nou pral vote pou prezidan Dayiti paske te mete drapo nou. Epi ban m di nou, semèn sa yo, yo oblije mete drapo nou. Yo oblije wi. E ti granmoun demeplè ki nan Mezon Blanch lan raple yo ke yo pa fin twò blan twòp tou non. Yo oblije. Yo oblije kounye a vin kowopere avè nou. L'ennemi de mon ennemi, l'ennemi de mon ennemi est mon ami. Donk yo pa gen chwa. Donk se sa bagay la ye, pa gen enterè pou nou fè tout polemik, diskisyon sa, pou yon ti bagay osi senp ke sa pou drapo nou ki rive. E m panse ke nou ka kite enèji sa pou nou di mèsi Dumornay mèsi. Jounen jodi an la li se yon pretandan o balon dò. Sa vle di pami tout fanm k ap jwe foutbòl sou latè, Melchie Dumornay pami sa k pi fò yo. A pi gwo wi ke drapo a. Drapo ki te nan Super Bowl la. Bagay yon pakèt lòt atis, atis ayisyen fè, lòt aktivite ke nou fè, m panse ke nou gen bagay lakay nou ke ayisyen fè, ki rive, ki sonnen pi fò ke sa. Donk, nou pa bezwen batay twòp pou sa, ann kite l mache, ok?